genyen pawòl k ap pale kòmkwa Leta ta sou wout pou monte pri gaz la, men presizeman dizèl lan. Kòman w wè yon desizyon konsa? Abominab. Inakseptab. E m pral eksplike w poukisa m di l inakseptab. Leta gen yon defisi anviwon 200 milyon dola pa ane ant pri l achte gaz la e pri l vann li bay pèp la. Epi jodi a w vle di pèp la, fò se ou k pou ban m 200 milyon dola sa a. Pandan ke nou konnen chak premye minis k ap desann koute Leta 10 milyon dola, chak premye minis ki monte koute Leta 10 milyon dola. M kalkile ke de lè Jovenel monte a jodi a, nou deja depanse 50 milyon dola dan monte desann premye minis. Pandan ke chak depite jwenn 500 sak diri nan BMPAD, diri ki pou te vann, ki te gen dwa sibvansyone gaz la. Men yo fè depite kado l. Pandan ke Leta chak mwa bay 100 milyon goud fich gaz pou ladministrasyon piblik. O pwen ou, dènyèman, dan yon pèkizisyon yo t ap fè kay yon dam ki travay nan Sena a, ke yo rele la 31èm senatris. Madam Casséus. Non, m pa site non. 350 mil goud jwenn lakay li de fich ekspire gaz. Ou konn sa sa vle di? Se fich Leta, fich Leta peye, epi gaz la, fich la ekspire. Pandan w pran 27 milyon dola w met dan Dermalog, alò ke Martelly te met 52 milyon dola dan menm sistèm lan an 2012. Pran 53 milyon mete nan achte aparèy pou karavàn. Bon, si w vle ajoute sa, pa gen pwoblèm. Eksepte ke nou bay ekipman yo. Non, bay yo, bay yo, paske pa bliye ou pa pran 53 milyon dola. Se kredi w achte. Ok. Ok? Pa bliye sa. Donk, kèlke pa. Non, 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 non. Se gaspiyaj Leta n ap gade. Wi, gaspiyaj. Gaspiyaj Leta a jodi a, anndan Leta a, ou gen dwa jwenn 200 milyon dola nan met lòd sèlman. Ou pa ka mande pèp la al peye l. Pandan w ap kontinye fè gaspiyaj la. Ok? Pandan se kabrit y ap pale anndan palman an. Kabrit Texas? Ok, m pa konn sa kabrit la ye. Donk, prezidan Jovenel te di menm bagay sa ke w di a la, e jodi an la, li estime ke l twouve l nan yon sitiyasyon pou l monte pri gaz la. Paske l pa met lòd la. Menm bagay sa a rive sou ou tou. Non, non, m pral eksplike w 2 rezon. Ou vann kabrit Texas nan makèt ou a? Paske jou m ta rive ke m oblije monte pri gaz la, pèp la ap wè ke m deja ap fè bagay. M deja retire koripsyon an nan Leta a. Nèg al nan prizon pou koripsyon. Nèg al nan prizon pou kontrebann. Lè sa a, se pèp la ki gen dwa di w li dakò pou monte gaz la. Wi. M ap rete sou Ou kite l pase sou sa. Delimat poko rive. Kabrit Texas la poko rive nan Delimat. Yon mòso. Konbyen moun ka achte l? Se kabrit peyi n achte sèlman. An palan de Delimat, an palan de Delimat, gen yon oditè ki mande poukisa, kilè w ap mete yon Delimat Site Solèy? Pa gen mache. Lè nou bay, lè nou bay popilasyon an pouvwa dacha dabò. Ou pa met Delimat kote pa gen pouvwa dacha. Se pa kesyon sa a pou pèp la mande. Se kilè n ap bay Site Solèy pouvwa dacha pou l ka gon Delimat lakay li, pou l gen kòb nan men l. Tande doktè, m ap fini pou m mande w ke. Epi gon dènye bagay nou pa pale. N ap pale. Non, tann mwen nan menm bagay gaz la toujou. Kot dola 50 lan? Dola 50 transfè yo, apèl, kote 5 santim apèl la? E kòb sa yo k pou peye defisi gaz la. Se pa pèp la k pou peye defisi gaz la. Donk mwen menm m ap di jodi a la, mwen kont ogmantasyon pri gaz la e m mande popilasyon an kanpe dwat. Dabò gen manifestasyon demen. Manifestasyon tout opozisyon an ini. Demen maten, demen pandan jounen. Ou gen lap la. Hein? Ou gen lap la. Ah, m pa gen pou m di w. M ka la, m ka pa la. Ou ka la nou pa wè w. Ou ka wè m ka la, ou pa wè m, se sa. Fò nou pa aksepte linakseptab ankò. Dakò. Non, on a plus de scandale dans ce pays. Tout bagay se, tout voum se do. Nou pa ka aksepte sa. Doktè Boulos.